La mer, le vent font silence. Elles sont, elles sont. Il est notre délivrance. Maître, mon cœur qui chancelle, traverse les grandes eaux et l'orage amarcelle. Des ridées d'assaut. Oh, qui verra ma détresse, d'où me viendra le secours? À toi, Seigneur, je m'adresse. C'est à toi que j'ai recours. Il parle aux flots en demande. Terre ou soir. La mer, le vent font silence. Terre ou soir. Terre ou soir. Il est notre délivrance. Maître, entends-tu la et ses terribles actions? Le Seigneur est la reine. Sauvez, sauvez terre. Mais aucun bruit ne l'éveille. Il dort et nous périssons. À nos cris, prêtez l'oreille. Sauvez-nous, nous t'en prions. Il parle aux flots en demande. Terre ou soir. La mer, le vent font silence. Terre ou soir. Terre ou soir. Il est notre délivrance. Ou mèt chita, wi. Il parle aux flots en demande. Terre ou soir. La mer, le vent font silence. Terre ou soir. Terre ou soir. Il est notre délivrance. Lapè Bondye avè w. Nou salye de zanmi ke nou te kite Montréal e ki te di nou y ap vin bò isi, y ap wè nou. E kanmenm, yo wè nou, se frè Marc Sena avèk madanm li, nou te kite yo Montréal, yo vin swiv nou jous la. Frè Marc, ou pa ta renmen di pèp la bonswa avan nou ouvri levanjil la, ou konprann? Lè m te kite w Montréal, m pa konn sa w vin fè jous la. Lapè Bondye soit avec vous. Mwen remèsye le Senyè pou privilèj ke li ban mwen pou m vizite Miami pou la premyè fwa. E mwen akonpaye de ma femme. E sèvitè la, li te avèk nou Montréal pandan yon semèn ke nou t ap fè yon konferans sur les ondes de Radio Lumière en Haïti, e yon konvansyon ke nou genyen toujou lye a Montréal au mois de juin. E sèvitè la, se li menm ki te konferansye prensipal nou, e nou kapab di w ke le Senyè te sèvi avèk li. E aswè a, mwen te di l ke li te nan Montréal avèk kay pastè Laurent Mauricette, pa Laurent Mauricette, men Georges Mauricette a legliz Outremont. Mwen di l m ap vin Miami, men kote w ye a, m ap jwenn ou kanmenm. E aswè a, mwen kontan, pandan mwen nan baryè la, epi m wè li, e mwen kontan rankontre sèvitè la. Mwen espere ke Bondye kapab toujou itilize w la fason ke li toujou fè pou kapab beni pèp li. Mèsi pou privilèj ke w ban mwen pou salye legliz, e mwen swete nou bon kouraj dans le Seigneur. Sèvant, Bondye beni w, hein. Bondye beni w. Ou te vle di de mo? Ok, ok. Ebyen, Di tout a Jésus, dis tout à Jésus, tu ne peux porter seul tes fardeaux. Di tout, di tout. Celui qui donne le vrai repos. Mes bien-aimés dans le Seigneur, nou santi à la lumière de ce passage, dènye moman se sou kont Bondye li ye. Ou ka gen anpil demach fèt pou ou. Ou ka gen anpil gran paran. Men gen yon dosye ou genyen, se yon dosye ki releve de la compétence de Dieu. Paske dans la vie de Daniel, nous pouvons constater trois éléments. Premye eleman nou konstate a, se la prière de Daniel. Ki kote ou ta ka ajiste la prière de Daniel? Si w ta vle ajiste la prière de Daniel comme un élément dans la vie de Daniel. M t ap ajiste priyè Daniel la nan la force de Daniel. Paske tèks la di, trois fois le jour il se mettait à genoux comme il le faisait auparavant. Cela veut dire, se pa sikonstans lan ki fè l ap lapriyè, il avait l'habitude d'approcher de Dieu à chaque moment. Nou menm nou priye lè bagay la mare. Men kite m di, ou pa t dwe priye lè bagay la mare. Paske nous avons un Dieu responsable. Se pou w te priye pou w mentni relasyon ak Bondye. Ou pa t dwe priye lè w kole. Ou pa t dwe priye lè doktè a di w jan l wè bagay la genlè l ap retire sen an. Se pa lè sa pou w te priye. Ou dans la volonté de Dieu. Ou nan men yon Bondye ki konn bagay la avan doktè a di sa l ap di a. E ou gon moun tou k ka demanti doktè a. M sonje gon jèn eleman, m te rankontre l Tigwav. Misye gen yon operasyon pou l al fè, li gen yon èni. Pou m montre Bondye ka demanti medsen an. Pandan misye fin fè tout konsiltasyon l, tout antant fin fèt, doktè a di l kilè l ap fè operasyon an. Kounye a li rete sèlman l ap tann ki jou pou l antre lopital. Dan lentèval, nan relasyon l ak Bondye, epi gen yon jou misye dòmi, epi misye wè gen de enfimyè ki parèt, epi yo mete misye kouche sou yon kabann, epi yo mare de men misye. Epi lè yo mare de men misye, epi yo woule yon ti tab. Epi apwoche tab la bò kabann li an. Epi yo di yo vin fè operasyon an. E pandan medam yo kanpe bò tèt li a, epi l wè yon pèsonaj avèk cheve grize parèt. Li di, non, se mwen k ap fè fòm operasyon sa a. E Dime ap swiv nan revelasyon an. Pandan misye ap gade pèsonaj la, epi pèsonaj la di, Dime, fèmen je w! Misye fèmen je l. Epi pèsonaj la fè operasyon an. E sa ki te pi bèl pou Dime, nan demen maten, li leve, l al irine yon likid vèt. E èni an plat. E Dime al leve kòb la lopital la. Gen bagay ki releve de la compétence de Dieu. E m te vle di w gen moun ki jwi Bondye pase yon lòt. E menm Dime sa a, madanm ni fin akouche, men madanm nan pa rann kote sak la, kote pitit la ye a. E pandan m ap pase nan zòn Tigwav, e m ap pase nan bò lakay li, epi m santi yon pouse pou m antre. E m antre nan kay la. Se jodi a lè kretyen vin lakay ou, li pa priye non, se yon zen l vin ba ou. Men lontan, lè nou te, lè n te nan fratènite reyèl la, yon kretyen pa gen dwa antre lakay ou pou l pa kite yon priyè. E priyè l kite lakay ou, pa konn ki efè priyè sa a ka fè. E pandan m antre lakay frè Dime, epi m antre nan chanm nan, m priye a madanm ni. E lè m fin priye a madanm nan, m vire. Epi, sa k te kole a dekole e l sot tonbe atè. E m egzòte w aswè a, lè w rive lakay yon kretyen, pa zen pou ba li, priye avè l. Ou pa konn sa priyè sa a ka fè nan fanmi an. Se pa nou vin rakonte l, e tèt chaje, sa k te pase legliz la dimanch la, sa k te pase legliz la, sa k te pase nan jèn nan. Non, m egzòte nou aswè a silvouplè. Lè nou rive lakay yon byenneme, menm si nou prese, kite yon mo priyè nan kay. Nou di aswè a, gen de dosye ki revele de la compétence de Dieu. Daniel priye, sa pa ka mache. Darius, zanmi Daniel, tèks la di, il s'efforça de le sauver jusqu'au coucher du soleil. Gen moun ka fè demach, men demach la pap rive, paske w annafè ak Bondye, dosye a nan men Bondye. E m santi pou m di kretyen yo, èske w pa konnen si w nan pwogram Bondye? E lè w nan pwogram Bondye, w se yon pyèj, ou se yon anpechman, ou se yon kontraryete, Bondye anpeche tout moun ki ta ka lonje men ba ou. E m ta renmen w konn sa vle di lè w nan pwogram Bondye, pou w sispann gen moun ann òrè, pou w sispann gen moun nan kè. Moun sa w gen nan kè a, li pa nan anyen nan dosye a. Se yon men ki nan dosye a, se yon men. Se yon bagay Bondye vle eksplike w. E m mande w pou w lache kè w, lage tout moun ou te gen nan kè. Sa se yon lachte, se yon feblès. Lè dosye a nan men Bondye, li met syèl la an branl. Darius, lè l fè demach pa l la, li wè l bloke. L al fè demach pou l wè si l a debloke zanmi l. Gen moun ki anvi fè yon jès avè w, Bondye di l non wi. Wè nou pa konprann levanjil la. Poutèt moun nan pa fè jès avè nou, nou repwoche l. Nou di lè l t ap pati a, se nou ki t al kondi l èpòt. Jodi a, se li ekri tout moun. Nou pa konprann sa sa vle di, pitit. Lè w sou kont Bondye, lè w nan pwogram Bondye, ou se yon pwoblèm an ou menm. Ou konprann? Lè w nan pwogram Bondye. M ta renmen montre w kote ke dosye Daniel la rantre dans le programme de Dieu. E pandan l antre dans le programme de Dieu, Bondye anpeche tout demach akonpli pou Daniel, paske sa li gen yon bra pwisan ladan. Alò, lè w se youn ki sou kont Bondye, pitit, w a sezi wè tout moun fin ale, men rete ou menm. Men, fò gen anpil Bondye pou w ka disène sa a wi. Tout pòt ou frape yo fèmen. Se pa paske kè moun yo andisi non, men pwogram nan, nati pwogram nan di, bra sa yo twò fèb. E m ap di legliz sa aswè a, e m ap pale avèk yon grenn moun la espesyalman, m ap di l, gen yon dosye w gen, gen yon sitiyasyon, gen moun ki pa ka priye avè w. Kote l gen pwovizyon pou l fè priyè sa a? Ou genlè pa konprann. Gen yon nivo w ye nan Bondye. Moun ki pou vin fè priyè avè w, fò l gen nivo tou wi. An paske w nan pwoblèm nan, nenpòt moun ap priye avè w. W a gentan konnen. Paske nan nivo Bondye plake w la la, gen moun menm si li te gen, li te gen aktivite priyè, li pa ka priye avè w. Men ti priyè l la twò fèb. Ou pa gen de pwoblèm ki gen o nivo elektrisite, yo konn ki teknisyen pou yo voye. Ou genlè pa konprann sa. Gen moun ki devan twòn nan, ajenou devan twòn nan. E se moun, pa gen anyen k ap fèt pou Bondye pa avèti l. Men kòman ou ta vle yon nonm, li di l levanjil nan tout match, nan tout aktivite l la, ki priyè l ka fè? Li jwe domino, li jwe kat, li jwe tchekè, li tout, se yon gran jwè li ye. E l konn tout ekip, li konn non tout jwè yo. Bon ki priyè nèg sa ka, li manke konsantre sou Bondye piti. Pa kite l priye avè w. Paske Bondye a menm, Bondye wè n ap pale la mesye dam, m ap di nou sa klè. Li gen yon ekip moun ki close avè l. Men gen moun yo sèlman gen foto Bondye a nan men yo. Bon yon nonm ki konn tout ekip k ap kale, tout match, bon ki konsekrasyon pou l gen de Dye? Paske bay Bondye yon bagay apa wi sèvitè. Nou menm ou wè k ap preche la a, nou konn fin preche nan legliz nou pa ka dòmi aswè non. Fòs demonyak la anvayi pou fin avèk nou. Gon lè m yo gade m al yon kote an misyon, yo mete m kouche nan yon chanm kay. Fòs tenèb la kouvri chanm kay la. E fòs de Dye a kouvri m anndan. M pa konn kilè kwochèt la dekwochte. M pa konn kilè m deyò. M pa konn kilè m sou jenou. E moun ki konprann bagay kounye a se yon cho. Oh Bondye, se levanjil. Wi, sa se levanjil. Mèsi. Ou kwè Jezi te gen 3 langaj? Li gen yon langaj pou foul la, li gen yon langaj pou disip yo, li gen yon langaj pou apot yo. Ou kwè anpil gwo bagay Jezi pral fè, ou kwè se Pyè, Jak, Jan l pran? Ou wè kisa l di nan levanjil selon sen Mak? Li gen yon bagay espesyal li vle ranje a disip yo, epi l di, Passons à l'autre bord. Gen moun se kolaboratè imedya wi yo ye de Dye. Gen moun ki gen legliz nan men yo, Bondye pa konnen yo non. Gen moun k ap dirije legliz men li gen yon pàn Bondye wi. Paske yon nonm k ap dirije legliz ki an kolaborasyon avèk Bondye, se pou l ta gen kè Bondye. Ki yon moun ap deseche li pa santi sa? Ki yon moun ap kite legliz la sa pa fèl mal la? Li gen legliz nan menl men li pa gen Bondye. Fò fè je nou klè mesye. Gen moun kap dirije gwo building men yo pa wèl non nan kay syèl la. Se paske li te etidye k fèl gen legliz nan menl men san apèl. Yo pa relel. Se li k vini men yo pa relel. Lè yon nonm pa ka gen apèl pou nonm ap deseche, pou sa pa fè l mal. Pou legliz ap pèdi de grenn, li tande entèl pa pèsevere isi ankò, li kwaze l nan lari, li pa di l anyen. Non, non, non. Mesye, antandon nou. Sa, ou pa gen okenn apèl, freo. Ou gen legliz nan men w paske w te etidye. Oubyen kòlèg ou mete w nan plas la, paske chak rivyè vin ak ravwa yo. Men apèl de Dye, yon nonm se pou l te koute w chè. Lè moun nan, ou pa wè l legliz la, nan klas la, 3, 4 semèn nou pa wè l, fòk yon delegasyon k al chache l, si nou kè de nonm. Seyè, ou gen la 99, sa pase pou ou. Men bèje a te reponn, Mouton pa m nan te gare lwen mwen. Menm si chemen an di anpil, anpil, m ale nan dezè pou m jwenn mouton mwen. M ale nan dezè pou m jwenn mouton mwen. Pa yonn pami rachte yo janm konprann jan dlo a danjere. Nwit lè Leseyè t ap travèse l pou l jwenn mouton pèdi. Men, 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 men sousi ki genyen. Bèje a pral fèmen pak bèjeri a, epi l wè nan 100 mouton l manke yonn, li pa ka dòmi. Jodi a ou pèsevere nan yon legliz, menm non pastè a ou pa konnen. Ou pa konn kijan li rele. E kè pral monte sou chè a, misyon l se kraze kè, brize kè. Depi yon anons monte sou kè l, li di l, li pa konn konbyen kè l ap dechire. E l vire do l al lakay l al manje, e l voye kè sa al senyen. Pa byen konn sa. Li di menm si 5 ale, 20 ap vini. Sa terib, mesye, nou malonèt, malveyan. Jezi p ap di sa. Paske sa koute l chè. Yon grenn ki detache. L oblije kite rès brebi yo sou la siveyans dè bèje vwazen pou l pran mòn, pou l monte, pou l touse pye l nan dlo. Patou nan mòn yo, nan mitan tonè, epi nan chemen wòch, yo tande yon rèl sòti jouk nan syèl la, Rejwi, mwen jwenn mouton. Anj yo repete devan twòn Bondye, Rejwi, Leseyè tounen ak mouton. Rejwi, Leseyè tounen ak mouton. Ou konn sa pou di? Lè m di rejwi, pa di Leseyè tounen ak mouton non. Di Leseyè tounen ak mwen menm. Rejwi, Leseyè tounen ak. Amèn, amèn. Re, Leseyè tounen ak. Pa di mwen menm. Di non. Di non, tande Dye. Di non. Anj yo repete devan twòn Bondye, Rejwi, Leseyè tounen ak telò. Rejwi, Leseyè tounen ak telò. Patou nan mòn yo, nan mitan tonè, epi nan chemen wòch, yo tande yon rèl sòti jouk nan syèl la. Rejwi, mwen jwenn mouton m. Anj yo repete devan twòn Bondye, Rejwi, Leseyè tounen ak telò. Alelouya! Re, amèn! Leseyè tounen ak telò. Anj yo repete devan twòn. Alelouya! Rejwi, Leseyè tounen ak telò. Re, amèn, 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 amèn! Tounen ak telò. Si Leseyè te konn di ki mele l, si jodi ènmi yo devore w deja, si Leseyè pa t gen sousi lè l t al chèche w la, li pa t met yon siveyan pou l ap gade w 24 sou 24, si jodi yo ba w pwazon deja, nan bwè manje, nan manje nan men yo, nan bwè nan men yo, si jodi yo pete fyèl ou deja, men Leseyè gen yon siveyans 24 sou 24, pandan ou menm w ap dòmi, je l klè. Pandan ou menm ou fatige, li leve kanpe li menm. Paske se Dye li ye. Li pa ka fin sove w pou l lage w la. Li pa ka fin sove w pou l livre w nan mitan kafou a. Li sove w. Se yon sali jeneral. Se yon sali definitif. Se yon sali reyèl. Bondye pa ka fin sove w epi pou l kite w nan kafou a. Pa konn kote pou fè, pou ènmi yo vin rankontre w, yo vin asayi w. Yon siveyans 24 sou 24. Pandan w menm w ap kabicha, li menm je l klè. Pandan w pran wout lopital, l ap swiv sa w ap devni. E l pa fè pyès moun konfyans avè w. Jan Bondye sove w la, menm mari w li pa fè konfyans avè w. Menm mesye a k ap dòmi dèyè do w, k ap pase men nan kou w, k ap antre an relasyon avè w la, Bondye pa fè l konfyans. Li ka yon ènmi, li ka yon advèsè, li ka konplis, li ka kontribye nan lanmò w. Bondye pa fè pyès moun konfyans avè w. Pou jan Bondye sove w la, li pa kwè nan pyès moun nan ou, nan vi w. Li toujou siveyan, li toujou veyatif. Li veye lè y ap ba w gode dlo a. Li veye lè y ap met manje pou ou a. Li veye lè y ap ranje kabann nan. Li veye lè y ap ba w akolad la. Se yon Dye veyatif. Li veye lè y ap griyen dan avè w. Li konnen gen moun ki griyen dan avè w, se grimas l ap fè w. Men li pa ba w okenn souri sou lèv. Pandan l ap griyen dan an, epi kè l fèmen. Li pa vle moun rankontre l, li pa vle moun rekonèt si se yon ènmi li ye. Li degaje l pou l ba w akolad, yon vye akolad makiye, yon vye akolad ki pa sanble anyen, pou yo pa dekouvri se yon advèsè li ye. Se yon advèsè li ye, syèl la deklare, menm si l kamoufle sosyete a, men syèl la deklare li se yon advèsè. Pandan tout moun ap mete yo sou ran vin ba w akolad, le ciel à la surveillance des différents akolad. Ou akolad ou pral jwenn ènmi sa si l te kapab, li t ap enjekte yon maladi pandan l ap ba w akolad la. Talè w gon grip, talè grip la la e li mennen w, talè w pwatrinè, men yon bal p ap pati, syèl la plastifye w. Ou mèt pran akolad nan men Jan, ou mèt pran nan men Jak, ou mèt pran nan men Andre, ou mèt pran nan men Franswaz, ou mèt pran nan men Batèlmi, pa gen okenn danje paske le ciel à la surveillance. On bal p ap pati. Yo mèt degize, yo mèt plizyè. Wi, paske m vle di w aswè a, gen kèk dosye li releve la compétence de Dieu. E aswè a, si n te la, lè y ap kondwi Daniel la, m t ap di Daniel, ou pa bezwen fatige w. Tout bagay gentan an plas nan fòs la, ou mèt ale. Le ciel a résolu que tu passeras la nuit dans la fosse, pa gen okenn danje. Ou pa bezwen pè la fureur des lions, syèl la gentan regle pwoblèm nan o nivo gòl lyon yo, o nivo gèl lyon yo, o nivo gòj lyon yo, o nivo nwit nan fòs la, ou mèt ale. Ke w pa bezwen sote. Yo mèt kondwi w, ènmi yo ki te voye w nan fòs lyon an, yo mèt ap manje, yo mèt ap manje, manje vyann, kabrit griye. Bondye chanje òd fòs la. Yo menm yo voye w ale pou lyon al devore w, le ciel di w ou mèt ale pou al fè yon nouvèl eksperyans avèk Dye. Ou mèt ale pou al pran yon bacheli degre, ou mèt ale pou al pran yon bak dezyèm pati anndan fòs la. Gen kèk bagay Bondye vle l fèt menm. Se poutèt sa nou mande w lè w ap lapriyè, sispann ba Bondye dikte. Kite Bondye fè sa l vle, jan l vle, lè l vle, si l vle, pou moun li vle. Sispann ba Bondye devwa tou fèt, kite sa, kite l fè sa l vle. Li konn ki kote pou l manyen dosye a. Gen kèk bagay yon Bondye poko fè l, se pa paske l pa okouran non, men l ap tann ènmi yo sanble. Gen moun ki pa t la k gen pou vini, gon avyon k gen pou ateri. Bondye pa janm anreta non, l ap vin pita, men gon dènye grenn ènmi l ap tann li ateri ak tout valiz. Epi le syèl an branl. M panse aswè a se premyè sware a wi wi. Non monchè dènye sware a papa oblije teke frèm pa vre. Wi frèm. E li bèl wi istwa sa li bèl anpil. Gen yon je ladann. Ki je l gen ladann? Mechan gen pou l wè. E yo tout nèt. Ou konnen gen 3 kategori mechan. Gon mechan, li mechan natirèlman, tout moun wè l mechan, paske l te kanpe nan lari a, jan l te fè a, jan l joure a, tout moun wè se yon mechan k pa vle wè. Sa se yon mechan figire, yon mechan pwononse, yon mechan vizib an kèlke sòt. Men gen de lòt mechan ankò, gon mechan makiye. Mechan sa a pa ka, ou pa ka sansib pase l. E lè yon pwoblèm, se li k pou premye kriye. Yo rele mechan sa mechan makiye oubyen mechan degize. Gon lòt mechan ou pap janm wè l. L ap travay nan klandestinite. Se men l k ap aji men ou pap janm wè l. Yon mechan k ap travay nan klandestinite. Ou pa janm wè l, ou pa t wè se li ki ba w kout bwa. Men se li ki sèvo mouvman an. Mechan sa, c'est le cerveau du mouvement. L ap travay wi, men l anndan. L ap travay menm jan nan restoran, nèg ki fè manje a, nou pa janm wè l. Se li k ap voye pwason fri a. Se li k ap voye kabrit griye a. Se li k ap voye legim nan. Men l anndan. Ou pa wè l, men l ap tra. Yo rele l yon mechan kache, yon mechan klandesten. Bon, alò, ou menm, nan pami twa mechan sa, pitit, pa manje nan men moun ka sove w menm. A mwen, m pa manje nan men yo, mwen. Nan manje, bon, e mechan klandesten an, sa k anndan an? Ou pa konn non l, ou pa konn kòman l ap travay, epoutan l ap tra. Sa vle di, gen bagay ki releve de la compétence de. Pa manje nan men moun, e pa anfantin, pitit. Mwen, m pa manje nan men yo, mwen menm. E lè y ap bay lamen tou, menm nan pòch mwen. Bon, pito te bay lamen, wi. Gen de dosye nan men Bondye pou mete l. Mete l nan men Bondye, paske Bondye konnen yo. Li konnen yo. E gen yon lobo ki gen pou pete, ke w ap sote. Poukisa l ap sote? W ap di, sa k ka di sa, hein? Entèl ki fè sa a? Entèl ki kanpe an piblik k ap denigre m konsa a? M gen yon predikatè ki rive nan yon reyinyon. Misye tèlman denigre m nan reyinyon an. E m reponn li, m di, Sèvitè, ou menm k ap di m tout bagay sa yo, ou pa sonje ou konn manje nan manje m? Ou ta ka anpwazone m. Ou pa t bezwen m lakay mwen non pou manje nan manje m. Men lè w fin pran manje w la, rès la, ou ta ka fè sa w vle la. Ou menm k ap vekse m eta sa a. Ou menm ki kanpe an piblik, k ap denigre m, joure m, avili m, sèvitè. Lajan nan pòch mwen pou ou, ou menm? Bon, m pa kwè nan pèsonn ankò. Sa fè m mande w menm k ap tande levanjil la, menm lè kolè w monte w, menm lè Desalin ou monte w, mezire. Paske gen yon koze w di yon moun, li p ap janm di avè w ankò. M konnen nan pwotestan, lè nou fin fè yon moun yon bagay, n ap fè pastè a vin mete n ajenou. Frère, frère. Pa gen okenn frère k ap pase la. Paske gen yon bagay ou di yon moun, chak fwa l wè w kè l sote. Li mande respè nan mitan nou. Menm lè Desalin ou moute, pa bliye w se yon kretyen. Men w se yon frè. Gen de jan w pa lave bouch sou moun. Gen de jan w lave bouch sou moun, ou pèdi grenn zanmi sa yo. Menm si yo te li vèsè sou tèt nou, ouvè bib sou tèt nou, pastè a fè nou ba yon akolad. Hein? M mande yo pou mande Bondye pou l enstwi yo. Pou gen sipò, pou gen kouraj, pou gen kapasite pou ka sipòte menm yon moun pile. E pou fè fwa friktyè nou, pou sipòte sa avèk kouraj. Paske gen yon degre w rive, gen yon jan w reyaji, ou pèdi grenn zanmi sa. La salye w a distans, men kè l ankò. Men byeneme, pa bliye nou di aswè a, gen kèk dosye ki releve de la compétence de Dieu. Gen yon dimansyon dosye a pran, se sèl Bondye ki ka fè yon bagay pou ou ladan l. Ebyen, pandan Darius fè demach epi l wè anyen pa mache, pandan misye kanpe l ekspoze twòn li, paske tèks la di, il efforça de le délivrer jusqu'au coucher du soleil, men li pa kapab, wa pa ka fè anyen pou la, e fanm ou ki chè pa ka fè anyen la. Se yon dosye ki sous les yeux de Dieu. E Darius wè l pa kapab, li di Daniel, puisse ton Dieu que tu sers avec persévérance te délivrer. E Darius gen prèv ke Daniel se yon sèvitè Bondye. Rès la pou Bondye, fèt pou Bondye. E Daniel en route vers la force. E pandan Daniel en route vers la force, le ciel en branle. Son bien-aimé. Gen bagay ki rive w, di syèl la pa gen okenn rapò avè bagay ou a. Li sèlman kwaze bra l ap gade plezi w ap pile zanmi w yo. Se fè se zanmi w yo ki te pran kò w, pa gen plas pou Bondye. Lè zanmi an pa vle kite w ba l tou. Se yon kolonn, se yon kòkòday, se yon seri kòkòt. Men lè yo soti pou manje w, ou wè lè pèp Izrayèl te mande wa nan 1 Samyèl 8, Letènèl di Samyèl, Pèp la di yo bezwen wa kòm tout lòt nasyon yo. Piga w kriye, Samyèl, se pa ou yo jete, se mwen yo jete. Depi ann Ejip y ap fè m sa. Alò, piske yo mande yon wa, n ap bay yon wa. Yon sèl bagay m ap mande w pou w fè yon biyografi wayal. Montre yo moun yo mande a ki moun li ye. Epi Danyèl, Samyèl monte nan 1 Samyèl chapitre 8, li fè yon biyografi wayal. Pou l montre pèsonaj sa yo mande a, se yon gran pèsonaj, se pa kikonk. Se yon nèg de liks, se yon nèg ki p ap janm vle viv nan mizè, l ap pran tè, l ap pran byen, l ap pran jèn fi pou l ba kouche. Se sa Letènèl mande Samyèl e pou l fè pou pèp la k mande wa. E sa l di ankò, li lè wa sa a va monte sou biskèt yo pou l kraze yo, li p ap gade si yo chyen, men se pa li ki te ba yo l. Sa vle di gen yon moun wè w pran w antre nan kòsay li, se pa Bondye ki te ba ou l. Se nan chache ran. Enben, lè l met grif li deyò, lè l met kwòk dan l deyò pou l manje w, syèl la ap kwaze bra l pou l gade w, gade pase. Li p ap voye menm okenn moun priye avè l. E se ou ki te pran l. Ou wè gen moun nan levanjil la, yo gen pi bon zanmi payen ke kretyen. Se payen ki nan tout chanm yo, payen ki nan tout komès yo, payen ki nan tout machin yo. Wi, frè m, ou mèt banboche ak payen, ou mèt banboche ak tout moun ki pa gen Bondye, paske kounye a ou opilan, ou leve an diyite, ou mèt prete nenpòt moun machin ou. Tout moun wè ki moun ki kondwi machin, tout moun wè ki moun ki pase ladan l, ki moun ki pase sou li. Banboche, ale, bòn wout, bon vwayaj. Men lesyèl ki te pran w atè. Lesyèl ki te konnen lè w pa t gen siyati, lè w pa t gen adrès. E lè w te meprize pa menm pwòch paran w. Pitit sa w ap marye nan bouch moun ou tande sa. Paske w poko moun, ou pa sanble anyen. Men depi Bondye fin fè reparasyon, tout peyi a se zanmi w. Bon kouraj. Ou mèt ale, ou gen bon vwal, ou gen bon lanmè. Ke batiman w vogue sur l'océan. Yon sèl bagay, le syèl kanpe ap tann ou lè n ap tounen. L ap tann ou lè n ap tounen, paske zanmi sa w gen li ka ale avè w, men li pa ka tounen. Se Bondye ki ale retou. Se Dieu qui est l'ami du dernier rendez-vous. Ou konn sa? Se Dieu qui est l'ami du dernier. Lè tout moun abandone. Gen zanmi l ap vin wè w dimanch, men dimanch pwochen na wè. Men l'ami de tous les jours c'est Dieu. Sa fè, fè tout sa w konnen pou pa pèdi relasyon avèk Dye. Fè tout sa w konnen pou entimite de Dye pa chape. Paske nou menm nou gen tandans chanje ran. Nou gen tandans chanje amitye. Nou tèlman chanje, nou chanje menm lyen marital. Lè nou te marye, nou te malere, men lè nou vin konn nou vin popilè, ap woule gwo machin. Tout a sann tou. Tout a sann fò. Kounye a nou vin wè nou te regrèt sa vye fi sa nou te marye, nou pral refè vi nou ankò. Nou anile maryaj la. Nou te marye sou Jòj, kounye a nou pral remarye sou Jaklen. Bon kouraj frè m. Sèl bagay ke nou konnen, gon koridò ou pral rive, w ap bezwen Bondye. Bondye ki ka pase nwit la avè w nan fòs la. Bondye ki kapab fèmen gèl lyon yo. Bondye ki kapab obsève, paske lè w nan entimite avèk Dye, Bondye tèlman siveye, li siveye menm kote w kouche. Nan entimite w avèk Bondye, li pa fè pyès moun konfyans avè w. Paske li konn kote w soti. E m pral di w yon pawòl. Bondye konn fè yon gras pou ou. Men mon temwayaj w ap fè legliz, gen moun ki nève wi. Dayè, kite m di w sa klè, nan yon temwayaj, gen plizyè faz. Gen faz idantifikasyon, tankou w edifye, w kontan sa Bondye fè pou ou a. Gen yon lòt faz ankò, yon faz de remèsiman e de jwa. Men gen yon lòt faz de revòlt. Gon ekip menm k ap boude dèyè a. O se ou menm sèlman ki sèvitè Bondye? E se sou ou menm sèlman Bondye ka travay? Se avè w sèlman Bondye ka sèvi? Hein, yo la, yo la, yo la. Yo pa pral nan syèl la, men yo. Lè twonpèt la sonnen, yo pa prale non, men yo. Yo la. Sa fè m mande w, gen de temwayaj, pa kouri vin bay, tann pou gon pouse. Tann pou gon pouse. Ou wè mwen temwayaj sa m vin ba w la, m ba w li paske te gen yon twoub nan Miami, petèt yo pa wè m vin bay temwayaj la, men m p ap bay li anpil kote non papa. Se pa tout gwo chabrak ki gen viza relijye sa. M pa ka kouri ap pede vin di, se yon machann vin di m ye mwen menm. M bay Bondye fè l de fason espesifik. M pa pral di l devan nèg k ap vole koze, yo pa gen nati. Viza sa se yon ofisyèl li ye, se yon lese pase li ye. M pa pral pede ap vin di non mwen menm. M pa gen dyare nan bouch. M ta vle w konprann, m ap pataje yon sekrè avè w. Gen bagay Bondye fè nan vi w, se avè w sèlman l fè l, li pa di w mache rakonte. Ou renmen mache rakonte twòp. Ou wè lè Leseyè trase lavi Jozèf, e li gen yon wout l ap fè a Jozèf, men Jozèf nan feblès li, l al di frè l yo sa. Sa k te ba w al di pitit? Ou pa wè se yon bagay ki relve de wa Bondye? Ou pa wè w fè yon revelasyon, Bondye pa mete w pyès moun nan revelasyon, se wa Bondye. Sa w ap vin rakonte a? Ou nan jèn ou di sa, ou nan, ou pa w pale twòp. Ou wè revelasyon lè Jozèf al di frè l yo sa, ou pa konn sa tèks la di, ses frères le haïrent encore davantage. Paske gen moun ki konnen l ap toujou vin priye avè w, w ap toujou nan tray, l ap toujou lonje lamen ba ou, men l pa prevwa gon amèn nan vi w. Epoutan, nan pwogram nan gon amèn. Nan pwogram nan, gon ase. Nan pwogram nan, gen sa fini. Yo pa prevwa sa. Gen moun ki konnen l ap toujou vin jwe avè w. Men l pa prevwa sa ka fini. E depi l wè bagay la chanje bout, ou remake w salye l, li pa reponn ou byen. Ou gran timoun, ou gran timoun. Depi tan w legliz la, ou pa ka konprann sa a. Lè moun ap make w fwadè, jan w salye l la, jan l reponn ou fwadman, li chanje avè w. Zafè menm lè w ap rakonte yon moun yon bagay, pa fin vide tout bagay, kite yon rès. Paske ou pa janm konnen. Ou konnen men ou vide bagay la nèt, ou dekrase mamit la, se bon. Kite yon rès. E gen moun se pa Bondye ki ba ou l pou antre anba vant ou, pa antre anba vant. Se yon klòch li ye, li bay son la beng, li bay son la beng. Ebyen, mes chers amis, nou ta renmen w konprann sa. Gon fason dosye a rive, se sèl Bondye ki ka pale ladan l, se sèl Bondye ki ka leve kanpe ladan l. La Bible dit, roi Darius bay lòd, le verset 18, le roi se rendit ensuite dans son palais. Wi, nan vèsè 17, li di, on apporta une pierre et on le mit à l'ouverture de la fosse. Et le roi la scella et de son anneau et de l'anneau de ses grands, afin que rien ne soit changé à l'égard de Daniel. Gon dego rive, tout zanmi oblije ale. Tout zanmi oblije rale kò yo. Gon zanmi ki konn vin pou ede yo. Epi gon moun ki rele l akote, li di, pitit, ou gen pitit, ou gen fanmi? Yo di w koulèv ki gen ke pa janbe dife. Epi depi lè a, li kòmanse ba w do. Li kòmanse ap mache o ralanti paske yo pale l. Ah baba! Avèk vous. Toujours avec vous. Oui, qu'il soit tous les jours avec vous. Avec vous, avec vous. Toujours avec vous. Jusqu'au jour du dernier rendez-vous. Yon Samariten ki vin ba kòb ou, li vin kore w, li vin soutni w. Epi moun ki pwòch ou rele l, li di l, pitit, retire kò w nan bagay sa a. Ou gen pitit. Koulèv ki gen ke pa janm gen pitit. Depi yo fin fè reyinyon sa a, se yon kout reyinyon ou pran wi. Ou pa wè entèl ankò. Li te konn chak maten li te konn vin salye w. Ou pran yon kout reyinyon. Alò, si w pa gen Bondye, lè w pran kout reyinyon sa a, ki ka pase moun sa a, dènye grenn moun sa a k ale a, se yon sipò li ye. Se yon soutyen li ye. Li konn vi w. Li konn tout ou menm. Li konn ki lè pou l ba w te a. Li konn ka ki medsen w sèvi. Enben w pran yon kout reyinyon tande. Li pa vin ankò. Se pa okipe l okipe non. Yo chaje tèt li. Enben li fin avè l. Enfin dans le dernier des combats, pour échanger cette terre contre la maison du Père, que Jésus vous porte dans ses Avec vous. Oui, qu'il soit tous les jours avec vous. Avec vous, avec vous, toujours avec vous, jusqu'au jour du dernier rendez-vous. Avan m remèt mikwo a, m gon kesyon m ap poze nan dosye Daniel la, kot Chadrack? Paske nèg sa yo close ansanm. Nèg sa yo, yo gen menm pousantaj de Dieu. Kote yo? Ebyen gen yon degre dosye a rive. Le chemin de la solitude. Ou menm. Menm moun ki close avè w la, menm moun ki kouvri w dafeksyon an, Bondye pa ba l pèmisyon. Bondye mande l pou l rete an aryè. Paske filyè sa a, se pou kont ou pou w fè li. Ou menm avèk Bondye. Kot Meshach, Abednego? Kot Shadrach? Non. Nan pwogram nan, yo pa t prevwa yo la. Yo prevwa Daniel sèlman. Et la Bible dit, on conduit Daniel vers la fosse. E Daniel antre nan fòs la, antre nan nwasè a, antre nan vout la, antre nan gwòt la, antre nan kaj lyon yo. E yo fèmen, yo fèmen bouch fòs la. Daniel et les lions. Mais puisque nous avons un Dieu omniprésent, Dieu est là. Kote Shadrach pa ka antre, men Dieu est là. Kote Meshach pa ka antre. Gen moun ki sansib pou ou, gen moun ki renmen w, men li gen yon baryè, li pa kapab. Dosye a twò lou pou li. Se pa moun ke ou te wè devan w ki di w renmen w lan k renmen w non. Ou gen dòt moun ki renmen w toujou. Men gen moun ki renmen w, ou p ap janm konn sa. Se yon jou w a konn konbyen moun ki te renmen w. E m ap di w sa aswè a, moun ki pa vle wè w yo, se de ti grenn yo ye. Men moun ki renmen w yo, se la miltitid. Se yon pèp ki renmen w. Gen moun ki pa gen lajan pou l ba ou, men l renmen w. Gen moun ki pa janm foure men nan pòch pou fè yon jès avè w, men l pote w sou do. Se pa tout moun ki pou ba w lajan. Gen moun ki ba w kè. Gen moun ki ba w afeksyon. Gen moun ki ba w prezans. E gen moun ki salye w avèk dlo nan je l. Anyen rive w, dlo nan je l. Wi, kot Chadrak, mesye? Frè Gustave, kot Chadrak nan dosye Daniel la? Kot mesye sa yo? Paske nèg sa yo te fè yon nwit ansanm. Lè yo sot devan Nebikadneza, lè Nebikadneza fè rèv la, l bliye l la, e Daniel pase pran Chadrak, Mechak, Abednego, yo fè yon konsansis pou yo jwenn rèv Nebikadneza a. Men dosye sa a, dosye fòs nou an, dosye nan asè a, dosye devan lè bèt sovaj. Sa fè menm lè w wè nan lavi w gon silans, pa gaspiye l non. Kèkfwa konn gon silans nan vi w, ou tèlman gaspiye l, se lè sa w te sonje ti fèt, se lè w te sonje w pral marenn maryaj, ou gon chapo w ap chache, w ap gaspiye yon silans. E sepandan, gen yon silans anpwazone. Pandan w wè silans lan la, e ènmi an ap travay pou l vin parèt sou w son nouvèl estrateji. Lè w pa tande bri l la, batay la poko fini. Vous avez gagné une bataille, mais le combat n'est pas fini. Ou menm lè w jwenn, gade, yo di sa nan langaj militè, yo rele sa trèv. Trèv la, kòman yo rele l? Suspension d'hostilité. Sa vle di ènmi an pa tire sou w ankò, gon trèv, men batay la poko fini. Ou menm menm lè w wè trèv la, ou pa tande bri ni agoch ni adwat, w ap banboche. Se lè sa w konn mezi pye w, se lè sa w gon sandal ou pral chache nan yon mòl, se lè sa w pral penyen nan estidyo. E w ap gaspiye yon silans. E poutan ènmi an, l ap sanble bann. Ou pa wè lè yon moun te malad, lè l vin rechite ankò, l trè difisil pou l sove. Men lè Bondye te kanpe a, li wè w pa gen fòs, epi l antre nan mitan ènmi an, kòm yon abit de yon lit sovaj, epi l antre nan mitan, li fè sa. Ou menm pa gaspiye sa tande. Se lè pou souke yon dlo nan bouch ou. Ou wè lè atlèt yo an konba, lè abit la fè sa. Lòt pati a se lè pou l souke yon dlo nan bouch li. E lè l fin souke dlo a nan bouch li, lage l atè wè san. Gon yon baf li te pran. Gon yon dan. Gon anndan bouch li. Li pa ka gaspiye sa. Se yon souf yo ba li batay la poko fini. Se lè sa pou al Nouyòk, pou al wè fanmi mari w. E yo tout konplis. Mwen misye pa pran mikwo a nan menm aswè a la mwen menm. Jan bagay la ap dewoule la nan 10 è 23 sa maestro. Si yo pa pran mikwo sa nan menm, jan w wè m nan, ou wè m se nèg k ap bay mikwo sa aswè a. Mesye frè Gustave kòm se ou menm ki te òganize bagay la pitit pito vin pran mikwo a nan menm paske jan m viv mwen ouvè sa la mwen menm. Pito pran nan menm sèvitè. Paske jan w wè m kage kò m sa la a, m santi m gen m gon faktori levanjil anndan m mwen menm. Mesye, m sipliye nou silvouplè, par les compassions de Dieu, je n'ai pas fini ce message. Mais je vous invite à prendre le micro. Paske sèvitè di m sa w vle, moun yo pral travay, e mwen m pral lakay mwen tou, ou konprann? Ou konprann? Je vous invite à prendre le micro, s'il vous plaît. Je vous invite à me débarrasser de ce micro. Oui. J'ai laissé le peuple là.